Bonswa fanatik mwen yo, k ap fanatik epizòd Respekte Fanm Moun nan. Bon, fò m di nou byen, ti pwoblèm epizòd la genyen an, m vin mande nou eskiz pou paske epizòd la poko soti. Bon, ti pwoblèm ki genyen, bon, nou konnen ti difikilte pwoblèm afè yon maladi, yon viris k ap fè aktyalite, kidonk kowonaviris. Kowonaviris la ap bay ti pwoblèm, bon. Petèt, gen kote, gen lòt kote li pa menm jan. Bon, pou bò kote m, kote m ye a, bon, fò m di nou, nou menm aktè yo, nou pa ka fonksyone ditou. Si yo ta va jwenn nou nan lari ap fonksyone, bon, y ap arete nou. Bon, jisteman, nou vin oblije fè yon ti kanpe epizòd Respekte Fanm Moun nan. E m te gen pou m te vin di nou sa depi trè pwochènman ki te pase a, wi, m te gen pou m te di nou sa. Men, potko gen chans. Nou va eskize mwen. Epizòd la ap vini kanmenm. Epizòd la ap vini kanmenm. Epi fò m di nou tou, mwen menm se atis Fleky. Se mwen menm ki te mari Shana. Fò m di nou, nou va eskize m. Ok. E pa bliye moun ki poko abòne a chanèl la, ay bann like la, ou konprann, se sak pou enterese nou menm ti jèn nan kap travay, pa neglije ban nou love la tou, ou konprann sa map di nou an, se sak ka plis enterese nou travay, pa bliye abòne chanèl Respekte Fanm Moun, DLS Production, e sa ka pèmèt nou travay yon ti jan pi kif kif. Petèt nan moman la nou pa gen chans travay, bon, pa neglije ay gade DLS Production, chanèl DLS Production, Respekte Fanm Moun, e nou va gade, n ap jwenn ti bagay ladan kanmenm. Dakò? Ok, one love.